Sa misyonè yo. De twa misyonè yo n ap gade la. Nan komisarya Senmak la la, sa e misyonè yo ki te vin leve Flore Staël la, an dirèk, n ap fè vwè men sitiyasyon an ye. Twa misyonè yo sòti nan vil Gonayiv. Les deux, trois, six. Les six. Vyèj Mirak. Vyèj Mon Kamèl. Avanse, avanse, avanse. Ansanm avèk ou, jodi a ou rankontre avèk laprès, fon ti pale ansanm avèk nou. Bon, e nou salye laprès d'une manière générale, e nou salye popilasyon nan moman sa k ap tande nou, ki alekout de tout sa nou pral di la jodi a. Ok. E komisè, se konsènan e 3 misyonè yo ki soti Gonayiv epi yo ateri e nan komin Latibonit, nan zòn Lyankou, e sou pretèks ke yo se misyonè, y ap leve yon timoun e de 3 zan. E kòman pwosesis lan ye, pale nou de li. Bon, e pwosesis lan se ke e jan nou te konnen l an tèm de fè, e misyonè sa yo, e des personnes qui se disent missionnaires, qui se disent prophètes, se ke nou menm nou pa kapab inyore, yo ale Lyankou pou yo te ale e donk e retire 3 timoun, alò eskize m, pou te retire yon timoun ki te deja donk mete nan tè, ki te mouri, e timoun sa a donk li te mouri madi, vandredi yo te antere l, e misyonè sa yo, moun sa yo prezante yo kòm misyonè, kòm pwofèt, yo vini, yo di timoun sa yo, yo gen misyon pou yo resisite l, pou yo fè mirak. E sètensi ke yo te vini, yo te retire timoun sa a nan tonbo kote l te ye, yo te pran l, yo te rantre anndan yon legliz ansanm avèk li, sou pretèks ke, e dan lespwa ke timoun sa li menm li ta pral regen lavi. Donk nou te konnen fè yo, sa te pwovoke yon efori popilè nan komin Lyankou, donk sa te boulvèse donk lespri tout moun, e sosyete a te an branl. Men w konnen lajistis pa rapò a tout sa yo pa kapab rete de bwa kwaze, e sètensi ke nouzot, nou te fè apèl a jij de pè, nou te fè apèl a lapolis, e menm nou te fè apèl donk a mè yo ki nan komin nan pou te genyen kontwòl sitiyasyon an. E vwala ke moun sa yo kote yo te retwouve yo anndan legliz lan, donk sou rekizisyon pa m, jij de pè a te ale, e vwala, e jij de pè a te ale byen antandi, akonpaye lapolis, te gen kontwòl moun sa yo, te pwosede a arestasyon yo, paske te gen yon entansyon kèlke pa, e pou ke moun sa yo swa pou yo ta fè vyolans sou yo. Paske nouzòt nou la pou nou garanti vi byen moun yo. Vwala ke nan moman n ap pale avè w la, moun sa yo, yo nan men lajistis, yo soti Lyankou, jij de pè a te vèbalize e ke dosye sa, donk aprè enfòmasyon preliminè, dosye sa te defere nan pakè de Senmak. Aktyèlman la, moun sa yo, yo nan gadavi e m panse ke ojoudimenm, e n ap tande moun sa yo pou ke nou voye yo pa devan ki de dwa, Donk pou lajistis pwononse sou yo. Selon lalwa, ki pèn ke moun sa yo pral gen? Bon, selon lalwa, enfwaksyon moun sa yo fè, se yon enfwaksyon yo rele l vyolasyon de tonbo, vyolasyon de sepilti. E se atik 306 kòd penal la ki kondane enfwaksyon sa. Enfwaksyon sa, donk, li rezève, donk, a tribinal koreksyonèl. Byen ke nou poko tande moun yo, men se enfwaksyon sa ke li ye. Lè nou fin tande yo, nou menm nou gen pou devwa pou nou defere yo pa devan la jiridiksyon konpetant pou statye sou sò yo. Men sou dosye sa, n ap gen pou nou tande sèlman 3 misyonè yo oubyen gen kèk fanmi tou n ap gen pou nou tande? Byen si, nou genyen pou nou tande ojoudimenm, nou pral kòmanse antreprann demach yo pou ke moun ki konsène yo, Manman ti pitit la mwen m tap tande l sou rezo sosyo e matant ti pitit lan ki se yon konsène li te yon se yon aktè ki te prezan ki te dirèk li te ansanm avèk misyonè yo anndan legliz lan mwen tande l li enpòtan pou ke pou moun sa yo vini devan m epi pou m tande yo e pou nou byen monte dosye sa pou dosye sa donk ale konplè pa devan jiridiksyon ke l dwe ale a. Mentenan, jodi a la komisè, ki jan daktivite nou genyen o nivo pakè a, piske nou wè sitiyasyon gaz la kòmanse amelyore? Bon, ou konnen nou menm nan pakè Senmak, e nou toujou, nou toujou bay leton, e pa rapò a sitiyasyon an ki sanse apeze, e sitiyasyon gaz lan, donk li nan wout, kòm nou kòmanse konstate l deja, pou amelyore, paske nou toujou di l ke kan genyen rarte de carburant, li pwovoke yon kriz transvèsal, li sanse bòykote donk tout lòt aktivite yo. E se sa k te pèmèt ke nan jou ki pase yo, sa nou te prevwa pou nou te fè, asiz kriminèl, dosye koreksyonèl ki te dwe pase, nou te ralanti sou yo, men jodi an, ojoudwi menm, pandan m ap pale avè w la, donk nou apral tande 25 dosye koreksyonèl. Nou gon koreksyonèl spesyal, e koreksyonèl sa li gen anndan l 25 dosye nou pral tande, e pou ke donk nou relanse donk aktivite yo nòmalman. Donk jij yo gentan la, e sibtiti yo moun ki pral jwe wòl ministè piblik yo sanse sur plas, yo deja la, prevni yo sanse nan wout yo pral vin avèk yo la, pou ke syèj yo yo pran, n ap genyen 5 syèj, e n ap genyen 5 dosye pa syèj, e nou genyen, kòm nou sot di l, n ap genyen 25 dosye antou jodi a la k ap trete, donk, anndan koreksyonèl espesyal sa a. E aprè nou reyalize, aprè nou fin reyalize koreksyonèl espesyal lan, nou pral panche dirèkteman sou asiz kriminèl ki ta dwe genyen nan sesyon sa. Nou te dwe kòmanse deja, men kòm ou konnen l, kriz lan li menm, li te sanse rann nou bankal, e nou pral, aprè nou fin reyalize koreksyonèl espesyal sa ki gen 25 dosye ladan l, nou pral panche dirèkteman, mwen menm ansanm avèk lòt aktè yo, ansanm de konsè ansanm avèk dwayen tribinal sivil lan, Maître Pierre Louis Massillon Noyer, donk pou nou statye ansanm, pou nou chita ansanm, pou n al gade, donk pou n al reflechi, pou n al panche sou asiz ki dwe genyen donk nan moman sa yo, nan jou sa yo la k ap vini la. Mèsi bokou. Menm Senmak. Semèn sa yo nou pran anpil kou. Men m travay an etwat kolaborasyon avèk lè 2 komisè di departeman. Ya Mèt Sera Gazeus, ya Mèt Moïse. E se tout de moun sa yo se zanmi mwen. Yo te toujou ap travay nan pwoteksyon an. Men jodi a bay la demare m pa konn sa m fè. Est poukwa m gentan bay plizyè konferans avèk Mèt Sera Gonayiv, m oblije desann vin jwenn Mèt Moïse. Paske nou konn gen yon fè makab inodib ki pwodui Senmak. Kote Jean Pierre Exantus li vyole yon timoun 10 an. Bagay sa yo, nou pa ka konprann sa k ap pase a. Est poukwa nou deplase maten an pou jwenn Mèt Moïse ansanm la. N ap bay yon konferans komen, komin, pou ke nou rive a, vrèman, nou p ap di n ap eradike l, men n ap palye sitiyasyon an. Pa vre, komisè? Toutafè. N ap palye sitiyasyon an. Mentnan, kòm chèf de la poursuite police judiciaire, m akote li, m sur et certain n ap rive pou jwenn yon solisyon. Mentnan, nou pa ka dakò bagay sa yo. Nou konnen gen yon maras ekonomik. Padon. Nou konnen gen yon maras ekonomik. Men, mesye yo, ban nou chans nou. Ou pa ka di m ke lalwa pa bay moun dwa sa a. Admonestasyon an, se timoun avan 13 an. Lè timoun avan 13 an fè yon vyòl, ebyen se paran l ki responsab li. Men ou pa ka di m pou granmoun, ou gen 20 an, ou gen 25 an, ou gen 30 an, ou gen 40 an, se timoun 10 an, se timoun 8 an, se timoun 13 an, w ap vyole, se pa posib. Mentnan, la justice est une femme aux yeux bandés ki pran des décisions, l ap tire kouto l, se ou k pou degaje w pou soti. Kouto ap tire, respè w pou fè. Ebyen maten an, mwen vin jwenn komisè gouvèneman an paske lendi a m te Senmak e jij depè a pa t voye prevni an. Maten an m vin la a, komisè a gentan rele misye pou l voye prevni an. Ebyen, se li n ap tann la a, men nou pwofite pandan l poko vini an pou nou bay yon pwennprès pou anonse tout nèg, moun ki vle respè se li pou ki ke vou swaye, menm papa m, pandan m la a, pandan, komisè se sa, pandan nou sòm dan Latibonit, pou afè pwoteksyon an, menm fò l garanti. Se pou sa nou deplase la. Nenpòt moun. Epi nou ta vle tout moun konnen, tous les juges de paix du département Latibonit, m pa konn pou lòt yo, te gon desizyon ki te pran, non sèlman avèk les commissaires du département, mais aussi les doyens. Le viol n'est pas négociable. Lè jij de pè a touche de fè a, l ap fè fòmasyon preliminè a, l ap voye bay komisè gouvènman an. Mentnan, vyòl la pa negosyab. Menm lè ta gen reparasyon, men kote penal la ap rete debou. C'est au pied du commissaire du gouvernement toutes ces décisions devraient être prises. Ki pwosesis n ap mete an plas pou kapab diminye ka de vyòl nan komin nan? Kisa n ap mete an plas? Lajistis pa jistis kanpe. Bill sosyal kanpe deja. Se sa wi komisè? Se kanpe nou kanpe wi. Se kanpe nou kanpe bagay sa pa dwe fèt non. Ou pa gon bagay ki pi rèd ke yon vyòl non. Pa gon bagay ki pi vyòl. Se envolontèman ou kenbe l ou vyole l, ou pa may li, m pa konnen, m pa konnen. Mwen m gon bann nan Latibonit nan prizon. Mwen gen moun 52 zan ki vyole moun 11 an wi komisè. M pa voye la m gen yon mesye ki gen 38 an ki vyole pitit li gen 13 an wi. Dakò? E gen yon bann ankò ki pa deklare m p ap nonmen non pèsonn. Men, jisteman nou gen anpil moun nan prizon nan Wo Atibonit lan. Nan Ba Atibonit lan, fè yo fèt otan. Men ki sa k pase? Yo pa deklare. Ebyen, ki ve son respè, se le procu, mwen di l menm 8 fwa. Ebyen, mwen di son mizangad, nou bay a tout moun. E nou tyen ke pandan nou la a, n ap desèvi Leta a, si yon moun jwenn yon jèn fi, avan w pale avè l, fò w mande laj li. Fò w mande ki laj, konbyen laj ou gen avan. Oubyen si pa gen, mande l kat didantite l. Mwen nenpòt nèg ki vini an, m ap fè arete w. Trè byen. Kòm responsab byennèt sosyal, lè zak sa yo fin pase, èske nou menm nou akonpanye moun ki viktim yo? Ekoute, nou fè psikososyal, nou fè apui, nou bay apui psikososyal. Paske mwen m pa travay pou kont mwen, m travay ak kondisyon feminin. Dakò? OBC, lòzòganizasyon a baz kominotè, nou travay an etwat kolaborasyon ansanm, nou rele psikològ, nou fè fòmasyon pou timoun sa yo. Pa egzanp, nou genyen sant sante Ka Solèy la, li gen anpil psikològ ladan, nou mennen moun sa yo, timoun sa yo, yo fè, yo ba yo apui psikososyal. Mentnan, kòm on se byennèt sosyal kaziman ne peut pas répondre à ses besoins, li pa ka fè anyen, se sa se l ka fè. Li kapab bay des mots de réconfort, ebyen se nan pèspektiv sa nou ka aji. Men mwen, notre vision première, se aneyanti bagay sa, vye ide sa ki nan tèt nenpòt moun, qui que vous soyez, pito jete l, jay jete l nan lanmè pou pa wè l pase nou menm n ap fè arete w. C'est à nous de vous remercier. Sa rive nan zòrèy ou, ki entèvansyon w te fè? E nòmalman, se dosye li twouve l nan nivo tribinal de pè, gon jij de pè ki sezi de kesyon an. E donk, il faut que je puisse attendre que ce dossier, donc, soit entendu, soit informé, avant même que yo defere l nan pakè. Donk, mwen pale, mwen rantre an pou pale ansanm avèk jij de pè a, paske se yon dosye nou pran, donk, a kè, e dosye sa, donk, li an enstans denfòmasyon, e sous peu, aujourd'hui même, d'après ce que vient de me dire le juge de paix au téléphone, jodi a menm l ap defere dosye a o pakè pou ke nou menm nou fè swit nesesè. Kòm ou kapab konstate l, aujourd'hui, j'ai donc à mes côtés Maître Cinder. Maître Cinder et moi, nous avons été collègues professeurs de sciences sociales, nous avons été correcteurs au baccalauréat, nous avons été avocats, mais aujourd'hui, il est directeur de l'IBES. Moi, je suis commissaire du gouvernement. Jodi a, nou akòde nou ansanm, nous nous donnons la main pou mate, pou aneyanti kesyon vyòl k ap wonje, donk, jiridiksyon sa a, k ap wonje depatman Latibonit lan. Donk, kòm mesye direktè Cinder sot di l, donk, li menm ansanm avèk mwen, ansanm avèk komisè Sérard Gazius, nou akòde nou ansanm, nou degaje yon sinèji, nou degaje yon senbyoz pou ke nou pèmèt ke jistis la li triyonfe nan kesyon vyòl k ap fè raj nan depatman Latibonit, ke se swa nan Wo Atibonit, ke se swa nan Ba Atibonit. Sa nou pa jwe ansanm avè l. E nou pa pral goumen ak moun e nou pa mande moun al fè vanjans prive, fè vyolans sou moun k ap fè vyòl. Lajistis sifi. Se lajistis k ap reponn ansanm avèk yo. E m panse ke otan ke jistis la li menm li fè travay li, jistis la donk li fò, moun ki viktim yo donk e ke yo jwenn jistis, mwen m panse se la meyè fason, n'est-ce pas, de répondre, n'est-ce pas, à ces malfrats, à ces bandits, donk à ces inhumains k ap fè vyòl, k ap egzèse vyòl sou moun. Paske vyòl la, se yon degradasyon imèn ke li ye. Kòman ou ka konprann ke ou pran yon timoun, yon minè, yon timoun de 10 an, yon timoun de 13 an, de 14 an, e menm 15 an, poukwa pa, e menm 18 an, menm san volonte l, epi ou deside ou kouche l. Paske lalwa klè sou li, wi. Nan kesyon minè a, avèk ou san konsantman, wi. Paske ou menm ki majè a, ou gon responsabilite anvè minè an, avèk ou san konsantman, menm si l te dakò. Ou dwe kouri dèyè l. Lalwa klè sou sa. Lalwa klè sou sa, lwa penal la klè sou sa. Kòd penal la debou. Donk moun sa yo se krim ke yo komèt. Donk nou menm komisè di gouvèneman, moun sa yo n ap pousuiv yo, n ap defere yo nan kabinè denstriksyon pou ke kabinè denstriksyon enstwi dosye an pou voye l donk nan asiz kriminèl epi moun sa yo al reponn donk kesyon lajistis. E se yon fason nou di l, se yonn nan meyè fason pou nou donk eradike, pou nou aneyanti la kesyon de vyòl donk k ap fè raj non sèlman atravè peyi a, men donk atravè le département de l'Artibonite. Komisè, gen yon pè k ap renye bò kote moun yo, sitou les parents ki konnen pitit yo viktim e yo pè vini al lapolis, lajistis. Kisa w ap di moun sa yo? Nou di moun yo vini. Yo te ka pè vini se si yo pa t ap jwenn jistis, men se vini. Se vini. Men otan ke yo pè, yo pa vle vini, yo pa vle denonse. Donk yo menm yo kosyone donk kesyon vyòl la. Yo kosyone l. Yo deja bay yon garanti donk a vyolè yo. Ebyen nou menm nan nivo pakè Senmak, nan nivo lajistis, nou di paran yo denonse tout ka sa yo, yo okouran de yo, epi vini nou menm n ap trake donk malfwa sa yo. Nou konn gen de zòn ke lapolis parèt fèb ladan yo. Nan zòn sa yo, on moun ta viktim vyòl, ki pwosesis n ap mennen pou moun sa ka jwenn jistis? Bon, nou rankontre anpil ka konsa nan kèk seksyon kominal. E se vrè ke legalman, donk, kèk otorite lokal yo, yo pa abilite pou sa, men kanmenm, e ke yo pote apò yo, yo bay sipò yo. Nou gen kazèk, azèk yo, yo la. Pafwa yo menm yo ede nou trete ka sa yo. Nan kèk seksyon kominal, kote ke jistis la pa twò prezan, lapolis pa twò prezan, men nou gen kazèk yo ki fè travay sa. Donk, moun sa yo, yo trennen yo devan lajistis, kazèk yo ede nou, otorite lokal ki nan zòn sa yo, notab ki nan zòn sa yo, e kèlkeswa moun nan tou, kèlkeswa sitwayen, depi gen vyòl, ou pa bezwen lapolis, ou pa bezwen jij depè, depi gen vyòl, kenbe malfwa, mennen l vini ban nou. Depi gen flagrans, depi gen flagrans, lalwa di l, depi gen flagrans, nenpòt moun ka kenbe, donk otè enfraksyon an, mennen l vini bay lajistis. Pa bat li, pa tiye l, mennen l ban nou. Mèsi anpil, komisè. Mèsi.